Les grands points qui seront débattus à l'émission Matin Débat de ce jeudi 21 décembre 2017, madame, monsieur. Kòtèj direktè jeneral lapolis nasyonal la, mesye Michel-Ange Gédéon, te bloke nan Palè Nasyonal yè. E n ap tou pwofite, donk, rantre sou kesyon lapolis la, paske nou nan fèt de fen dane, gen anpil plenyen nan mitan polisye yo. Donk, nou pral fè yon zoom sou lapolis lan maten an nan emisyon Maten Deba. Men note ke kòtèj direktè jeneral de la polis nasyonal Dayiti an, mesye Michel-Ange Gédéon, yo te bloke l yè nan Palè Nasyonal. Dosye Gonayiv. Yè te gen gwo reyinyon ki fèt nan Gonayiv nan Sugar Night Club. Maten an, nou pral gade dosye Gonayiv lan, n ap genyen pou envite espesyal Wilfort Ferdinand, Ti Wil, Jean Jodel Chamblin, ki se konseye mesye yo, donk nan emisyon sa a, epi n ap genyen Edson Mondelus, ki se jounalis konfrè nou, k ap fè nou yon rezime de jounen sa a, donk yè nan Gonayiv. Fòk mwen di nou ke demen vandredi 22 desanm 2017 la, genyen gwo mach pasifik ki pwograme donk pou Gonayiv. Platfòm Pitit Desalin, sa k ap pase konsa? Nouvelle réaction du père. De deux commissions par Moïse Jean Charles. Nou pral analize, nou pral gade sa k ap pase anndan platfòm Pitit Desalin. Le citoyen Jean Elie Nelson, ancien directeur du ministère des Haïtiens vivant à l'étranger, deklare Jovenel Moïse pa ka mete pye l nan Gonayiv. Le citoyen Jean Elie Nelson deklare, alò misye se ansyen direktè jeneral ministè des Haïtiens vivant à l'étranger, misye deklare, fòk mwen di ke Jean Elie Nelson se nèg Gonayiv, misye deklare ke Jovenel Moïse pa ka mete pye l nan Gonayiv le premye janvye 2018. Les détails, c'est dans quelques minutes à cette émission sur Radio Éclair 100.5. Pa bliye n ap genyen kèlke envite epi apati de midi 30 w ap kapab entèveni donk nan emisyon Maten Deba pou jodi jedi 21 desanm 2017 la. Vous écoutez Matin Débat. Maten Deba, nou konnen genyen Elmie Jacquelin ki la donk pou bilten denfòmasyon nan emisyon Maten Deba e apati de 11 è, 11 è 30, premye pwen nou pral gade maten an nan emisyon Maten Deba se dosye Gonayiv. Dosye Gonayiv. Alò, nou konnen ke emisyon Maten Deba, chak emisyon se swit emisyon ki te fèt lavèy. E sa fè l toujou enpòtan pou w kapab konnen sa k ap pase nan peyi a, pou w ka konprann pi byen sa k ap pase nan politik la. Donk fò w tande emisyon Maten Deba. Dosye Gonayiv la, nou konnen se sèl emisyon ki mete dosye sa a sou tab la, emisyon Maten Deba. E n ap pale de dosye sa a depi le 4 septanm 2017, ki se jou ki te premye emisyon ke nou fè isi an nan Radyo Eklè. E dosye Gonayiv la, nou te mete l nan mitan 7 defi ke Jovenel Moïse kòm prezidan de la Repiblik genyen pou l leve. Nou vin swiv aktyalite a e s on dosye ki vin ap pran fòm nan emisyon Maten Deba, paske jisteman la reyalite è la. Yè Gonayiv te gen yonn nan pi gwo rankont ki pa janm fèt, paske depi yon sèten tan fòk mwen di nou ke genyen yon lèse ale nan Gonayiv. Moun pa okipe moun. Sektè prive dèzafè ap regle afè l, pèp la ap regle afè pa li, politisyen ap fè pa yo. Donk, gen lontan pa genyen yon chita pale antre moun a moun nan Gonayiv. Yè, nan Sugar Night Club, Wilfort Ferdinand, alyas Ti Wil, Jean Vedel Chamblin, Walky Miton, Escampton, Jerry e latriye, avèk tout près ekip nan Raboto a, reyini reprezantan tout katye nan Gonayiv. E, ou konn sa k te pi atire atansyon tout jounalis ki te la, se ke gen de moun ou pa wè lontan k ap mete bouch yo nan pawòl Gonayiv ki nan sosyete sivil la, debake nan Sugar Night Club pou al brase lide, pou al chita pale avèk mesye Raboto yo. Enben, sa k soti, se ke lavil antyè, moun ki te la, ki te reprezante vil la, yo dakò sou yon grenn bagay. Yo dakò sou revandikasyon ke mesye yo ap charye yo. E tout moun dakò, tout moun siyen. Yo estime ke revandikasyon sa yo, yo jis. Louko. Tout moun dakò. Ou se nèg Gonayiv, men m ta renmen w bay yon ti eksplikasyon de Raboto. Paske pou moun, yo panse Raboto se yon ti lokalite. Ò, Raboto kòmanse depi devan komisarya a rive nan lanmè a, epi kote a lanmè nèt. Kòrèk. Sa vle di ke Raboto a menm se Gonayiv. Li pa yon senp katye. Menm jan Palè Nasyonal ou ka di se Bèlè. Egzakteman. Donk, fòk moun byen konprann lè y ap pale de Raboto. Se pa yon ti bagay, yon ti lokalite. Donk, la majorité silencieuse, enben, yè moun yo kòmanse pran lari. E enfòmasyon m ap ba nou maten an se ke sa gen 3 jou la, kawotchou ap boule nan kèk katye nan Gonayiv. Donk, dosye Gonayiv la pa yon ti dosye piti. E yè, m kwè ke m te analize avèk nou, nan kad batay ki gen la antre le pouvoir exécutif, le pouvoir législatif et le pouvoir judiciaire, ap gon viktim kanmenm. Èske viktim nan se le sénateur Youri Latortue kòm prezidan di Sena? Èske viktim nan se Jovenel Moïse kòm prezidan de la République? Amwen ke yo antann yo sou yon bagay. Nou pral fè kontak avèk Edson Mondelus, ki se konfrè nou, ki li menm se zanmi nou, jounalis, lidè dopinyon, ki pral ba nou yon ti rezime de jounen sa a, kisa l wè nan Gonayiv, kisa l tande k ap di nan Gonayiv, e jan n te di l talè an, tout moun ki te nan reyinyon an, yo antann yo sou yon grenn bagay, yo antann yo sou revandikasyon yo. Paske revandikasyon ke moun yo ap charye a, li gen rapò avèk lavil, l'avenir même de la ville. Yo mande lajan konplèks administratif la, kote kòb sa fè, konplèks la pa janm fini. Yo mande lajan pon, nou sonje pon Gérard Latortue a sou, nan Savann Dezole, apre pasaj siklòn Jeanne nan, non sèlman pon an pa janm fèt, ok, pon an pa janm fèt e lajan pa janm remèt. Tou sa fè pati de revandikasyon ke moun yo ap mande yo. Yo mande aske waf Gonayiv la fòk li fèt. Yo mande travay. Yo mande kouran. Donk sa yo se de revandikasyon ke tout moun dakò nan vil Gonayiv paske vrèman Gonayiv se yon vil, lè w rive ladan l ou wè se yon vil pratikman k ap soufri. Alò men yo gen de kondisyon. Kondisyon se ke demen maten yo pral reyalize yon mach, yon mach pasifik nan vil la, pou yo frape pye yo atè pou yo montre sa yo vo an tèm de kapasite de mobilizasyon. Epi, la condition sine qua non se ki gen rapò avèk revandikasyon yo, se le premye janvye 2018. Donk, premye janvye 2018, yo prepare pou yo bay Jovenel Moïse yon repons. Yo prepare pou yo ta montre Jovenel Moïse ke vil Gonayiv gon jan ke l konprann manda pa l la. Edson, bese volim reseptè bò kote w la. Byenveni nan emisyon Maten Deba. Kòman nou ye? Sa k ap pase nan Gonayiv? Bonjour Louko, e n ap salye tout oditè Radyo Eklè yo. Fòk nou di w Louko n ap swiv ou ak anpil atansyon piske si w pa t konnen n ap di w ke gen radyo Harmonie ki emèt sou 96.1 anndan Site Endepandans lan ki li menm releye emisyon sa a. Mèsi, mèsi anpil. 96.1. Paske m konnen w pa t gen moun sou Gonayiv, men kounye a nou releye emisyon sa a. Monchè, mèsi anpil. Mèsi. M ap salye tout moun Gonayiv. Ann ale, Edson. Ok. Jan n ap swiv aktyalite a e jan w t ap di l toutalè a, Louko. A, kominikasyon si. Edson, m ap rele w ankò. Paske Digicel ap ban m pwoblèm depi avan yè. M pa kapab genyen yon kominikasyon ki stab. Donk, n ap eseye ankò avèk Edson. E n ap eseye w travay Edson. Wi, wi Edson, ann ale, wi. Ok, wi Louko. Trè byen. Jan w sot di l toutalè a, depi kèlke semèn nou kapab di w genyen ti mouvman de tansyon. Ayayay, non, se pa posib. Bon, mesye ankò, m pa konprann. Pa fè m bagay konsa, Digicel. Non, non, pa fè m bagay konsa. Kòmsi menm bagay w ap fè toupatou a, ou fè. Pa fè m bagay. Menm bagay Digicel ap fè la. Depi avan yè, m gen pwoblèm sa a. Ann ale, Edson. Ou la, Louko? M la, mon frè. Ann ale, mon frè, wi. Ok. Wi, nou kapab di w depi kèlke semèn e mouvman sa yo kòmanse anndan Site Endepandans lan, kote pratikman nan plizyè katye popilè, tankou Jibile, sitou Raboto, nou remake popilasyon an kòmanse pa revandike, fè de revandikasyon prèske chak jou. Pa egzanp, nan nivo Tele Harmonie, nou gen yon sal dè nouvèl, w ap remake se chak jou nou genyen de jounalis nou voye sou Jibile ak Raboto paske moun yo pa sispann rele nou nan zòn nan pou bay doleyans yo. E fòk nou di w sa k ap devlope a la a, e se de revandikasyon ke popilasyon ap fè nan tout kwen. E revandikasyon sa yo nou kapab di w moun k ap swiv yo wè ke yo jis. Piske nou kapab di w Gonayiv depi kèlke tan la a, e w ap pami revandikasyon yo, ann kòmanse dabò, nou kapab di w gen pratikman 3 gwo revandikasyon k ap fèt, ki se rekonstriksyon pò Gonayiv lan, waf Gonayiv lan. Ou konnen ke waf sa a, aprè pasaj siklòn Ana l te kont detwi, l te kraze. Men nou kapab di w dènye siklòn ki pase la yo, kraze waf la nèt. Pa pratikman gen bato ki vini sou li. E waf la nou kapab di w li pa an aktivite. E ou konnen lè nan yon vil gon pò k ap fonksyone, ou wè kòman sa ye ekonomikman, gen va e vyen, jèn gason k nan lari k p ap fè anyen yo dèfwa se la yo brase, se la yo fè degouden pou rantre lakay yo. Enben nou kapab di w sa pratikman paralize aktivite ekonomik lan anndan Site Endepandans lan, waf la ki p ap fonksyone depi kèlke tan. E nou kapab remake te gen waf Sedrèn ki ouvri, men sa jiskaprezan gen de bato ki pa janm ale waf Sedrèn, ki plis ale nan nivo Senmak. E mwen menm pèsonèlman k ap pale avèk ou la, e semèn dènyè m genyen yon baskil ki t ap sòti Nouyòk. Bato a sòti Nouyòk, li kite Nouyòk depi kèlke semèn, li rive l al, li ta dwe al Senmak, men aprè l al sou pò Gonayiv lan. Waf Sedrèn, lè l rive waf Sedrèn, mwen menm m atann ke nan kèlke jou m pral pran baskil mwen an sou waf Sedrèn, men aprè bato sa retounen Senmak. Ah bon? Avèk tout baskil la? Li tout, padon? Avèk tout machandiz ki te Tout machandiz nèt, tout machandiz nèt. Ou konprann? Anpil, la deja la te kòmanse gen ti revandikasyon fas a pwoblèm sa ki te poze a. Byen ke nou pa konnen egzakteman ki rezon ki fè l tounen Senmak, men li te deja rive sou waf Sedrèn e li te akoste sou waf la. E sa nou kapab di w kesyon pò a l poze yon gwo pwoblèm. Sa vle di sa se yonn nan gwo revandikasyon ki genyen. Dezyèm revandikasyon an se kesyon konplèks administratif ke Gérard Latortue te lanse an 2004. Fòk nou di w, lè Gérard Latortue te vini sou plas Gonayiv, plas dam Gonayiv lan, yonn nan gwo pwojè l te di popilasyon an pral gen pou fèt, li di yo se konplèks administratif la. E se la nou kapab di w poz premyè pyè lan te fèt pou tout konplèks administratif ki t ap gen pou fèt nan peyi a. Ke se swa o Kap Ayisyen, dans le Sud, tou sa, men se Gonayiv premyè pyè lan te poze. Nou kapab remake, lè w rive Okap, nan rantre vil Okap, ou kapab remake konplèks sa a fini nèt. Trè byen, wi. Nan tout lòt vil yo, yo fini, men Gonayiv, jiskaprezan, se baz la ki la, fondasyon an, e ou ka remake sa, zèb gentan leve ladan l, se fè yo sèlman ou wè k kanpe. Ou konprann? Èske lajan te debloke pou konplèks la? Wi, lajan te debloke pou konplèks la. Atèl pwen se te yon enjenyè Gonayiv, pwòp pitit Gonayiv, wi, ki te sou li. A bon? Ou konprann? Men jiskaprezan, enjenyè sa a, ou pa remake prezans li, e otorite yo pa janm ka ba yon eksplikasyon sou konstriksyon konplèks lan. Trè byen. Donk sa se youn nan revandikasyon jodi a. Youn nan revandikasyon yo, epi paralèlman, pandan yo di ke konplèks la ap fèt, sa k vin kreye yon pwoblèm, yon twoub ki fè popilasyon an vin pa konprann anyen menm. Konplèks lan ta pral gen pou l loje anpil biwo Leta, tankou DGI, OAVCT, ladwàn, anpil sa. Paralèlman, konstriksyon sa yo ap fèt lòt kote. Lè w rive Dekawo, gon konstriksyon y ap fè pou loje DGI. Èske la w pral di ke konplèks la ap fèt ankò? Se sa. Sa vle di la a sa poze yon gwo pwoblèm, popilasyon an mande konplèks lan. Lòt bagay ki genyen y ap mande, genyen e yon pwojè.